Nou gen tan pou n pale, n mèt pale. Yo gen tan pou n ranse, nou mèt ranse. Frantdy François, yo di l pa anyen, y ap plenyen. Mezanmi, ponyèt mwen fè m mal. Yo gen tan pou yo pale, yo mèt pale. Frantdy François. Anmwey! Tatab! Woy! Ti nèg likid la, wi, Frantdy François. Y ap pale anpil, epi mwen menm ap jere ti fruits de mer mwen. Frantdy François, fruits de mer. Woy, sa a lou. Ti Napo, vin kenbe sa a mwen. Mezanmi, m pa kapab. Kenbe mwen. Kenbe sa a mwen. Live li ye, kenbe li. Parèt bon devan. Nou pa t sipoze wè twalèt la, wè. Non, pa. Ale, pa prale. Men, men ni. Men, twalèt bèt la, men ni. Wè li? Bay malè. Men ni. Kèt! Kòman sa rele ankò? Vibanm? Wi, foufou, li rele foufou, vibanm. Ame. Ame. Yo konnen. Yo konnen. Sa se jan w vle rele l. Yeah, Yo konnen, yo poupè. E sa k rele plezi bò lanmè. Plezi bò lanmè li ye tonton. Nou konnen. E tan nou genyen. Yes, Frantdy François. Touris! Nan boul figi yo. Nou di l pa anyen, n ap plenyen, bann yenyen. Eni. Zanmi. Men sa a prèske menm gwosè avè m. Sa a prèske menm gwosè avèk mwen. Frantdy François. Ou di l pa anyen, men w plenyen, yenyen. Kèt! Mesye, men m ap fè m mal. Antouka, regrete de memwa. E Pierre Hilien Doris, nou p ap janm bliye w. Pierre Hilien Doris, nou p ap janm bliye w. E m vini bò isi a ankò. E n ap chilling, n ap vibe. Enhen. Ya, Naikael Henry. Naikael, sa k ap fèt? Ay! Ouf! Mezanmi, gaye anpil. Naikael, sa k ap fèt? Ou konn manje sa, Naikael? Moïse Jean Baptiste, èske ou konn manje sa? Hum? Sa a lou anpil, wi. Enhen, sa a lou anpil. Sa a lou anpil, anpil, anpil. Pwa. Naikael Henry, zanmi pa m tout tan. Nayou. Ouch. Ah, non, Nayou, m konnen ou menm, yon touris ou ye ou menm, yon touris. Koko, m wè gen yon moun ki di koko, èske yo rele l koko? Non. E boumba. Boumba, foufou, ame. Wè, yo rele l vibanm osi, ok? Ay. Naikael. Men nou, wi. Hein? Ame. Oy! Sa gou anpil. Sa gou anpil, anpil, anpil. Naikael. E sa l ye. Epi jou nou wè l la, se pa jou a n ap manje l non. Epi nou gen dwa di n pral manje l, epi nou manje yon lòt bagay. Yes. Ah, Naikael, m konnen bouch ou ap koule dlo la. Bouch ou ap koule dlo la, Nayou. Loraden Genson. Sonson love la wi freo. Bon bagay. Bon bagay frè m. Frè pa m tout tan. E respè pou nou, respè pou nou. Kot Jezi la ye jodi a la, bouch la ap koule dlo. E Jesler Foris. Ay! Jesler Foris, bagay yo twòp pou mwen wi la frè m. Men ni, nou bò lanmè a. Nou bò lanmè a la, n ap distrè nou. Jesler Foris, ou pa konn manje bèt sa a non? Jesler! N ap fè mòlèt, man. Nèg y ap pale, pale, epi nou menm n ap fè mòlèt. Jesler Foris, kondisip mwen. Dosely Dodgy, Robendy, di nèg yo, yo di l pa anyen, y ap plenyen. Manbo Rita, anpil lanmou pou nou. Tinapo, Chesnel, grann an nou. Dosely, men li, frè m. E di yo m rele Frandy François, menm ti bagay la. Enhen, toujou de menm, all the time. Eliphas Désaimé, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? E sonje m di nou Likid Konpa ap jwe 14 fevriye e nan Ari Detant, chez Ari Detant, Mall Sen Nikola, 14 fevriye. E DJ Samo ap soti Bombadopolis e pou l kapab reprezante nan lakou Mall Sen Nikola. E pa ti bagay piti. Loranden, chantè m, gade, ou genlè panse se yon ti bagay piti l ye la. Men ni. Météis Noze, men ni. Météis Noze. Ou wè li? Humm. Men ni, Noze. Météis Noze, men ni. Omega Sayil. Oh! Omega Sayil, moun de byen, bon moun tout tan. Omega Sayil. Omega, yo di l pa anyen epi y ap plenyen. Wi, lè w di Frandy François, w di yon package. Ou konprann? E no stress and then, no stress and then, you know what I'm saying? Omega, kòman w wè brezilyen m yo pou mwen? Wè li? Men m tèlman fè m mal, m pa ka kenbe l. Omega, sa k ap fèt la frè m? Kòman w wè brezilyen m yo pou mwen? Wi, Elifaz di nou l rele Ame. Wi, kolòn mwen, se sa wi. Ame, Vibanm, Boumba. An, li gou anpil, Elifas. O, o, tande koze. A pa nèg yo manje bèt la pase m. A pa nou manje l pase m, mesye. Nou manje l pase mwen. Danseli Dodgy e Robendy. Monchè gen espwa wi, espwa fè viv. Ou konnen frè m. Humm. N ap distrè nou. N ap distrè nou. Nou pa ka al nan mawon. Nou poze nou atè Mol Sen Nikola, nou pa gen manda dèyè nou. E nou alèz, se byen nou konn fè, n ap kontinye fè byen. Epi di nèg yo lè youn ale, 10, 15, 20 rete ap tann, nou pa gen okenn pwoblèm. Sèlman mesye, met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou mesye. E chak nèg gen yon grenn zanno kay òfèv. Chak moun gen yon grenn zanno kay òfèv. Jodi a, se grenn zanno pa m nan. Demen se ka pa w. Hum. E moun, yo, depi m piti m tande yo di moun ki kriye demen l ka souri demen. E moun ki kriye jodi l ka souri demen. Ok mesye, kenbe la pa lage. Humm. Mezanmi, kote Youvken hein? Youvken! Ou te renmen sa k te fèt nan vèy la? Ah, yo di m nèg yo kriye tankou ti bebe wi. Eh, yo renmen bay frap, men ten an yo pè frap. Jose Gabriel Batista. Ah, Jose Gabriel Batista frè m, m vin bò lanmè a la a wi, paske ou konnen nou vini la a, fò nou enjoy nou. Nou sonje Pierre Hilien Doris, regrete de memwa, ki te konn fè anpil bon bagay pou nou bò lanmè a. Bon, nou vini la a toujou, kolòn yo pa janm lage nou. Jose Gabriel Batista Cheriska, nèg chanpyona a, nèg chanpyona a, se youn nan moun, bon, m pa bezwen pè di ki sipòte m anpil nan Mol Sen Nikola tou. Jose Gabriel Batista Cheriska, bon, misye vin tankou yon fanmi pou mwen tou, jan misye sipòte m. Se sa, se sa. Jose, m di w mèsi anpil. Paske lè w wè yon jèn ap fè yon bon bagay, ou ankouraje l. Ou konprann? Genyen k pa ka ban nou, yo kraze kwi nou. Men ni. Enhen. Mèsi Jose Gabriel Batista pou sa w ap fè pou Mol Sen Nikola. Pou sa w ap fè pou tout ti jèn yo, man. Pou sa w ap fè pou mwen. E lè w fè pou mwen, w fè pou fanmi m tou. Paske nou respekte valè, nou met valè an valè. E nou respekte w tou, zanmi m. Jose Gabriel Batista Cheriska. E mwen. Monchè, kenbe la, kenbe la, kenbe la. Frandy François renmen w. E nou tout renmen w. Paske se bon bagay w ap fè. E Mélène François, Mélène François, jodi a nou kanpe yon lòt jan. E Foufou Eman, nou kanpe yon lòt jan. Wi, monchè, e pou desanm nan, si se pa t ou menm, e tout a live show. Tout a live show ki se Jos Gabriel Batista Cheriska. E misye gen anpil, anpil bagay pou l fè pou zòn nan. Pou zòn nan. Mete men sou kè nou, sèlman pa prese. Pa prese. Mèsi anpil, mèsi anpil. Famoulane Blaise. Famoulane Blaise. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Ou anfòm? Frandy François nan kay la. Monchè Jos Gabriel Batista Cheriska frè m anpil love pou ou pou sa w ap fè nan Mol Sen Nikola a. M ba w anpil love zanmi m paske nou pa jwenn anpil jèn k ap fè bon travay sa yo nan zòn yo. Mwen menm mwen m la pou m pwomouvwa lakilti ayisyèn, pou m pwomouvwa zòn mwen, pou m fè nou wè kòman zòn mwen ye, sa k ap fèt de zòn mwen. M pa la pou m pwomot de bagay negatif ki pa bon anvè lasosyete. Antouka, monchè Jos Gabriel Batista Cheriska kontinye frè m, kontinye sou menm lanse a. Tout a live cho pou sa w ap fè pou Mol Sen Nikola a frè m, ou se youn nan nèg ki pa djòlè, ka pral di men sa w fè, men sa w regle. Monchè tout a live cho, one love, kenbe la pa lage. Loubè Exantus, ou sonje lè w te konn manje bagay sa yo tan Loubè? Hein? Enhen. Tan Loubè. Veni wi, anben nan dife nou pral met misye la rapid la. Fò nou mete ti dlo bouyi la n al jere misye. Ha, dife gentan pran la. Mezanmi, tan Loubè. Tan Loubè. Ou ta mwen la. Ah monchè m pa gen anyen ak bèt non frè m nan dife nou pral retire kay yo avèk li pou nou jere l wi. Tonton Loubè. A pa nou frè m. Nou bò lanmè a. Nou bò lanmè a la a. N ap jere nou Loubè Exantus tonton m. One love tonton m. Jos Gabriel Batista Cheriska. Kote nou? Dife a pran wi, nou mete dlo. Jos Gabriel Batista, monchè m pa gen, m pa gen, m pa gen mo pou m remèsye w pou sa w ap fè pou mwen nan Mol Sen Nikola. Anpil lanmou pou ou, anpil love. Pa pale, pa pale. Ajou. Jos Gabriel Batista Cheriska tout a live cho tout a live cho monchè ti jèn nan pa Ayiti l fè tout sak depann de li menm pou l met aktivite nan Mol Sen Nikola monchè kenbe la wap jwenn anpil dekourajman wi. Lè dlo a bouyi nap mete l ok lè dlo a bouyi nou pral mete misye Tonton Loubè anben la a frè m jodi a agwonòm Ezilèn Chaman Agwonòm Ezilèn Chaman mesye Jenè Clédano anpil lanmou anpil love pou nou sa e pa kòf non e Nechdò Ribol sa a rele vibanm ame ou tande sa a rele ame non li pa kòf. Agwonòm Ezilèn Chaman waw agwonòm tout bon. Agwonòm tout bon. Agwonòm Ezilèn Chaman. Anpil lanmou pou agwonòm Ezilèn Chaman, youn nan moun ki toujou sipòte ti jèn tou nan zòn Pwadopolis. Julien Jos, sa pa rele ame vi banm. Renixon Castor Renixon Castor kolòn mwen zanmim ayy Renixon Castor Dave Cadet oh oh gade Dave Cadet mesye Dave Cadet ah eske m ka di ansyen zanmim Dave Cadet zanmi pam tout tan Renixon Castor youn nan nèg ki toujou sipòte tout sa kap fèt pozitif tou nan Bonbadopolis. E nou gen nèg live la k fèk monte la a tou. Tènisyen Josiren Ernst. Tènisyen! Avan m salye nèg yo nan mikwo, nèg yo gentan jwenn voice wi. Nèg yo gentan jwenn voice wi tènisyen. M salye nèg yo nan vèy la. Nèg sa yo pè frap, mesye. Bon, mesye, fò di François pa pè frap. Yo di tout vye bagay sou mwen, m pa pè frap. Epi mesye, m jis salye nèg yo. Mete l sou sa. M jis salye nèg yo avan, mesye, nèg yo vle kriye, man. Ah! Ay malè, teknisyen. Teknisyen sa tout a mwen la, man. Men towo a. Men towo a, teknisyen. Dave Cadet, sa k ap fèt, hein, Dave? M pa ka di Dave ansyen zanmi m non, zanmi pa m tout tan. Dave Cadet. Teknisyen, m jis fin salye nèg yo nan mikwo a sèlman men nèg yo gentan jwenn voice wi. Anmweyy! Mesye, nèg yo renmen bay nèg frap tan nèg yo pè frap mesye. Ala traka, Bonbadopolis. Antouka, yon jou pou chasè, yon jou pou jibye. Renixon Castor, m pa gen kontwòl ou non Rere. Ah e zanmi nou, frè nou. Bio! Moransi, Moransi ra, sa k ap fèt zanmi m frè m? Jodi a m ap distrè m la a wi. Moransi, Ira, m nan kwizin wi frè. M nan kwizin. Moransi. Non, m pa manje lam veritab non. Enjenyè Wouli Merilan, wi, sa se fi banm. Ya, ok, ok. Dave Cadet, m pa manje lam veritab non. Ou pral achte, ou gen bagay pou kòmanse. E vre? Ok. Ok. Enben, nan bouk la, m ta al achte bagay yo nan bouk la la, se yo ki ta di m. Ok. Wi. Ti bagay m pral dèyè. Makila Flerima. Makila m bezwen w papa. Makila Flerima. Kouzen m Fran. Frantz François. Kòman w ye? Yeah, m pral distrè m la wi. M pral dè ti bagay pou m prepare li. Li rele Vibanm. Li rele Vibanm. Li gou anpil wi. Li gou man. Renixon Castor. Nèg ki sipòte zanmi l anpil. Djaz li anpil. Universal Transfer. Universal Transfer, se pi bon biwo transfè pou voye lajan w nan lakou Bonbadopolis. Agwonòm Ezilèn Charmant, anpil lanmou, anpil love pou Agwonòm Ezilèn Charmant, ki toujou ankouraje jèn pou avanse vè lavan. E Madam Genè Clédano, Madam Genè Clédano, Mistè Tifa, Genè Clédano, respè pou nou, pou travay n ap fè nan laryòl lan. Masnèl Mòpa, respè pou nou, pou travay n ap fè bò kòt la. E nou genyen Madam Pastè Carlos, Madam Pastè Carlos, elle répond au nom de Siliana Telsen. E moun bò kòt la, ki fè bon bagay la, la plateforme Rendez-vous Bar. E Agwonòm Pharès, Agwonòm Pharès, Vania Bar Restaurant, Kali, Nancy. Ok, Fran, fò nou pale, wi. Jodi a la, nou pral byen pase la. Makila, Makila, bon bagay frè m, Masnèl, Masnèl Mòpa, e tout moun sa yo se moun k ap fè bon bagay, bon bagay, Jenè Clédanò, Mistè Tifa, Madam Jenè Clédanò, e jou sa yo fòk m al an boulanje, fòk m al manje pen nan boulanje Madam Jenè Clédanò a, nan Laryòl. JVC Multiservice, respè pou nou, respè pou nou. Gessler François, my father, one love. Jean Vernet Marc, wonm bèl plezi tout tan. Wonm pa m, wonm bèl plezi, orijinal Jean Vernet Marc. M ap salye la belle Mislène Saint-Élus, la belle Mislène Saint-Élus, tout moun al swiv li sou paj Facebook li. Loudine Prévilma, Oh Loudine Prévilma, sa e moun pa m, Loudine Prévilma. Loudine, ou konn manje sa? Hum? Loudine. Loudine, èske ou konn manje e sa? Men pikan yo. Ou wè pikan sa yo? Ou wè pikan? Loudine Prévilma, kòman ou ye? Èske ou konn manje ame? Hein? Loudine Prévilma, èske ou konn manje bèt sa? Loudine. Mezanmi, youn di lòt, 14 fevriye, Likid Konpa de Frandy François, Ti Nèg Bonbad, epi DJ Samo, Ti Nèg Bonbad ap jwe nan Mall Sen Nikola pou sèlman 500 goud. 14 fevriye, moun Bonbad, vini. Moun Mawouj, Jan Rabèl, moun BDN, 14 fevriye, Likid Konpa, PDG Francoeur, Manadjè Colin, Manadjè Colin, Likid Konpa, Becha, chantez nou, One Love. Ah, Jester Foris, pou kòm m ap manje l. Beisha, Samantha. Beisha, Bombadopolis represent. Jodi a e konsa m kanpe la, hein. Di yo sa, Frandy François. Hein? Yo gen tan pou yo pale, kite yo pale. Beisha, Samantha, one love. Agronome Ezilène Charmant. Anpil respè pou ou, Agronome Ezilène. Wi, respè pou nou, respè pou nou tout. Rosie Exantus, Adeline François, Adeline François. Ah, malerezman Adeline François ou pa la, m pa ka kite pou ou non. Beisha Samantha, kòman ou wè Bombadopolis? Bombadopolis anfòm? Antouka, dlo ap byen bouyi la. Wi, oh, dlo ap byen bouyi, mal, mal de bagay. Bon. Mal de bagay pou... Wi, m fè yon ti bagay. Wi, m pral de ti bagay. La. Ya, misye nan dlo glase. Dlo glase, non? Se nan ti bonm ni la, l ap bouyi. Antouka, met granmoun sou nou. M ale, m ap vini. M ap vini. Nou bò dife nou la, n ap relax nou. E nèg andeyò nou ye, n ap toujou ret nèg andeyò. Nou pa fè bagay ki kòde sosyete a. Ok? Yon moun ou vle pale nou mal pou sa pale nou mal. E yo p ap mete nou deyò e nan sosyete a si nou pa fè bagay ki mal. Ok? Ya. Se bon bagay n ap fè, y ap toujou jere nou byen nan sosyete a. Ou konprann? Menm si frè, manman, papa, fanm, zanmi kite nou, nou toujou nan sosyete a. Men se lè w konnen ou kenbe zam, w ap detwi pitit Bondye a bouch ou, w ap fè fo akizasyon sou frè w, sè w, sou zanmi w, kama gen pou kale w to ou ta. Ke Bondye beni nou. Ke.